Sleepless Beats. Dream Union. Jodi a la m nan, m bezwen touche kòb kay mwen. Misye ap vire m, vire m toutan epi li pa vle peye m kòb kay mwen. M bezwen kòb mwen pou m fè, pou m achte biznis. L ap pale m koze. Mwen menm m pa nan bagay sa, fò l peye m kòb mwen wi mwen menm nan. Jodi a se pòt la m ap rache met atè. M ap rache pòt la met atè. Mwen pa nan bagay sa. Sa m pral fè w pale anpil la, yo mele jodi a men. Epi atann sa men. Shit. Kote m vin la wi, kòb kay la m vin dèyè wi. Pa sa m ta di w la non. Kòman w pa wè sa pou ta di m nan? E kòb kay la m vin pran nan men w wi. Non. Dat ou dwe m kòb kay sa. M fè tout mwayen pou m te jwenn kòb la jodi a paske m te gentan konnen w ap vin la. Yon moun ki gon kòb pou l ban m, li pa ban m li non. Èske w pa te ka fè ti Non, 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 m p ap kapab. M p ap kapab, w ap ban m kòb kay la. E kòb kay la m vin pran, m bezwen regle afè m wi. Sa vle di, m konnen ou bezwen kòb la, m konnen kòb la la lontan. Men ou te ka fè ti pasyans pou mwen. Non, non, o, o, kòman pou m, dat m pran pasyans ansanm avè w, dat sa, en, ou oblije w ap ban mwen, w ap fè kò w konnen pou ban m kòb kay la. Ebyen ok, ou pa bezwen pale. Ou di m kilè w ap ban mwen, mete m jis kilè. Ou konnen, ou pa bezwen pale, nan pale anpil pou mete moun sou do lan, wè tout moun ap gade. Non, fò m pale. Demen m ap fè fò m ap pote kòb la ba ou la. Ou si? Wi, demen m ap fè. Ok, pa gen pwoblèm. Depi w pa pote kòb kay la ban mwen, m pa bezwen konnen ak kout wòch m ap vini wi. Ah, ou pa bezwen rive nan tout sa, cheri. Ou pa bezwen rive nan tout sa. Demen m ap fè fò m pote kòb la ba ou. Pa gen pwoblèm. M ta swete sa, ok, ok, m ta swete sa. Non, m ap ba ou l demen. Ou si sa? Demen si Dye vle? M ap ba ou l demen. Ok, pa gen pwoblèm. Shit, man, m di sa dam nan demen. Kote m pral jwenn kòb sa pou m ba dam sa demen la, Jezi. Waw. Tout sa k pa bon la. M oblije met vye chèz sa la, m al pran lari a. Al chanje rad sou mwen. Lè moun da pa kote m chita. Jan yo wè m lan, zam danjere. Jan y ap gade m lan, gon zam danjere. Sa k pase konsa? M santi gon bagay k ap pase nan tèt mwen la wi. M santi jan ka di pou m rele l. Li genlè gon misyon pou mwen. Fò m rele dyab la. Fò m al rele dyab la. Fò m al rele dyab la. Sleepless Beats. Dream Union. Chak jou misye ap vire m, l ap tounen m. Epi gen lè misye p ap ban m kòb la vre mesye. Chak jou Bondye l mete l ap tounen m, di pou m vin pran kòb la an demen si Dye vle l pa ban m li. Jodi a la e sou bras m ye la wi. Kenpòt moun ki pase la m ap brase l kanmenm. Gadon ledi menn, gen lè li gen kòb menn. Fò m ta brase manzè jodi a. Silvouplè, vin pale silvouplè. Men mwen. M wè pase m wè w fache, m wè w fache, jan w fache konsa? Bon, yon mesye ki dwe m yon kòb kay, m t al dèyè l nan men li gen mwa depi l dwe m kòb kay la. Ki fè m fache konsa. Sa mesye a fè m nève vre wi. Bon cheri, ou pa bezwen fache, bon, poukisa w fache pou yon ti kòb kay? Bon m gon pwojè la, ou pa konnen si m gon pwojè? M gon pwojè la, mon abe m voye moun lòtbò wi. M ba moun viza Miami wi. Ak 500 dola la ou gen la pou voye Miami wi. Se vre! Kijan m ka fè sa? Bon, w ap bezwen paspò, epi w ap bezwen 500 dola. Demen maten pou depoze kòb la la ou Etazini. Waw! M wè vwayaj la fèt rapid. Yon bon opòtinite wi. Bon, demen maten si w enterese, atann mwen Kiba la demen maten a 3 zè. W ap wè. Si toutfwa tou vwayaj la pa rive, m ap remèt ou kòb ou. Ok, pa gen pwoblèm, mèsi dèske w te rele m. Dayi! Bila bila! Lè mouda fache kou l chita. Yo di bawon pa lwa, ey! Men m konnen bawon se lwa, adye. Yo di bawon pa lwa, ey! Papa, ou di m ou bezwen pale avè m wi. Men m vin devan w kounye a. Ou pale avè m. M ap tande w. Ha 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 Ti gason, ti gason, konn poukisa m voye rele w la? Konn poukisa m voye rele w la? Tande gon pakèt ti jèn nan lari a, gon pakèt ti jèn nan lari a. Yo bezwen pwen, yo bezwen rich. Tout rèv yo se pou yo gen bèl fanm, pou yo bezwen rich. Bèl fanm, pou yo bezwen. Ebyen ti gason, ebyen ti gason. Jodi a la, m vin ba w yon dènye degre. M vin ba w yon dènye. A yon grenn zaboka ou pral pran. Grenn zaboka ou pral pran. W ap ba mache ba tout moun ki bezwen pwen. Mache ba tout moun ki bezwen pwen. Nou pa rele moun ti gason, se moun ki vin chache lakay nou. Se moun ki vin chache. N ap ba yo pwen epi, n ap ba yo pwen. Y ap pote regleman vini. Y ap pote regleman vini. Y ap pote regleman. Tande ti gason. Tande ti gason. M arete nou m ale. M arete nou m ale. M arete nou m ale. Fin fèmen pòt la la. Shit. Kote m ta al la menn? Kèt, jodi a la fò m jwenn kòb kay sa pou m ba fi a. Se pa sa m te vle menm. Shit. Sa m ta fè la menm? E la, m te konn yon patnè la k ap bay sire moto l la, m al gade menm. Chak jou m leve m santi m vle tiye tèt mwen. Tèlman dwe moun pa ka konte sou dwèt mwen. Bondje kilè m ap ka fin peye dèt mwen. Chak jou moun mwen dwe yo vin fè bri nan ri a pou tèt mwen. Si w gad nan pwach mwen wa wè jan bagay yo makawon. Fwaye dife lakay blanch nou pa ka kou makaron. Tèlman dwe moun tout lasent jounen m blije ap mawon. Pwoblèm mwen pi rèd pase lè Izrayèl t anba farawon. Ou konn lè nèg pap travay kisa sa vle di. Mwen gen repitasyon pou pyè dèt yo pap vann mwen kredi. Ah, machin nan fè santi m fè m mal anpil wi menn. Anpil de lachè tou man, m santi m tire twòp a machin nan e moto a menn. M rache wi nan moman la. Se machin nan pa nòmal menm. Kèt mesye, depi maten lari a pa bon nan menm non menn, m pa gen anyen nan menm menn. Kèt, fò m vire lari a, m gad kijan lari a ye, m pa gen anyen nan menm non menn. Patnè a si ban m 100 goud la pou m manje menn. Kèt, fò m vire kot ti jèn nan anba a pou m wè kijan bagay yo ye menn, te m vire anba menm. bezwen paspò, epi w ap bezwen 500 dola. Demen maten, mwen depi kòb la la, Etazini. Kèt mesye, depi lè ti patnè sa fin pale m de bagay pati sa, m ap reflechi sou sa. Ki kote m ap jwenn kòb sa demen si Dye ve, pou m ka lonje ba ti patnè a? Sa m pral fè la Jezi papa pou m jwenn kòb sa? Epi fò m pati kanmenm wi, fò m ale kanmenm. M pa ka rete ankò non, paske peyi isit di, fò m ale. Kèt mesye! Waw, gade lapli! Shit! Bon lapli men. Se yon ti djòl. Bagay yo pa twò fasil pou mwen, se yon ti djòl m ap mache chache la. Kòm mwen wè la, m pa konn si te ka ede m. Travay yo slow nan moman, m pa ka fè anyen pou moman. Paske menm travay pa m, m prèske kanpe nan travay la, m pa gen anyen pou mèt nan men m. Mwen tèlman ap mache la menm, yon dat kay ki rive sou mwen la. Sa m ta fè. Yo, men nan men, m konprann sa w di a, m konprann sa w di a. Se fason m wè w met la menm. M pa ko pran non men. Sa m di la yo pa bon pou mwen. M pa bay bese men, m desann wo, m pa gen kòb mete sou mwen non. Degaje w menm, wè si w ka sire moto a de sa k genyen. Pa jere w menm, w ap kontan tou avè l. Moto sa? Yeah. Mwen dwe moun pa ka konte sou dwèt mwen. Bondye, kilè m ap ka fin peye dèt mwen? Chak jou moun mwen dwe yo vin fè bri nan ri a pou tèt mwen. Si w gad nan pwaf mwen wa wè jan bagay yo makawon. Fwaye dife lakay blanch nou pa ka kou makaron. Tèlman dwe moun tout lasent jounen m blije ap mawon. Pwoblèm mwen pi rèd pase lè Izrayèl t anba Farawon. Ou konn lè nèg pap travay kisa sa vle di? Mwen gen repitasyon pou pyè dèt yo pap vann mwen kredi. Mwen toujou nan chalè menm lè li fè fredi. Kè m pa janm kontan paske se anba mizè m ap redi. Piske chita pa bay chak jou m fè ti mache. Soti nan lari a pou wè kont lavi fè kwen m ap chache. Moun ki ka ede m yo wè m ap fini yo kouri kache. Paske yo konn si yo prete m avè m yo deja fache. Lè bagay sa yo rive m konsa m santi kè m ap rache. Kou dlo ki prèske kouri nan je m men m kenbe m pa lache. Paske m gen detèminasyon ak pasyans tankou Zache. M pap kite vye entansyon dirije m pou vi m pa gache. Mwen konn kouche, tèlman m kalkile nan dòmi m pantan tout wout bouche. Men m ap rive kanmenm menm lè l pran tan. Oh mon Dieu, est-ce que tu m'entends? M pa gen konfyans nan Satan. Men m konnen jou va jou vyen m ap rive se delivrans mwen m ap tann. Aprè soufrans se delivrans, pa dekouraje pran pasyans, sa gen pou l chanje, konsa l p ap rete. Aprè soufrans se delivrans, pa dekouraje pran pasyans, sa gen pou l chanje, konsa l p ap rete. Nou tout ki rakoun lè w pa gen lajan jan bouch ou gou. Te mèt sot manje on ti van pase w gentan grangou. Ou gentan fennen tankou poul ki malad k ap kagou. Fò ta pase on bagay nan bouch la pou repran kabou. Yè swa m gon grangou k t ap koupe trip mwen tankou on lazè. Mwen pa t gen kòb m al achte kredi kay madan Lizè. Li pa konn mwen m t achte on fritay m pa janm peye manzè. Mwen te pran wont sa devan pil moun yè swa blòk 11 è. Lè m voye je m kay pè Alexandre lan mwen wè Nazè. Kè m gentan kontan men lè m tcheke misye jis razè. Imajine w depi maten mwen pran kafe 6 è. Lè m resi moute kabann nan pou m dòmi s on mizè. Chak jou m priye m mande Bondye retire m nan vi sa. Pou m sispann mouri grangou pou m aprann manje pizza. Pou m gen frechè, pou m gen bèl machin, pou mwen gen viza. Men pouki li pa janm reponn mwen twouve sa biza. Nou tout se pitit Bondye men n pa fèt sou menm etwal. Nou tout met rad men ou mèt kwè m yo pa fèt a menm twal. W ap dòmi nan chato wi men se a la bèl etwal. Patwon an pral kontan la mesye. Lamizè fè li tounen chwal. Mwen toujou sou mawon, m toujou sou dòmi nan raje. Chak pòt mwen frape yo pa janm ouvri mwen angaje. M ap kontinye pèsevere mwen p ap dekouraje. Mwen konnen jou pa m nan ap rive wi sa va s'arranger. Sa ka rive Patwon! Lakay ou pi meprize. Patwon! Ou pa janm kwè pou pase anyen w ap Patwon! mekanize. Pami tout moun yo se ou yo toujou minimize. Men pa bliye pou pòt bon nouvèl la ou fò mize. Pak pou toujou gen yon rèv yon objektif vize. Toujou se èd ou tout moun ap bezwen itilize. Big up an jenès sa yo te fò ret sivilize. Pa kite ògèy men nou pa janm ridikilize. Mwen menm, kèlkeswa pwoblèm nan, ou pral nan Walmart sa la menm, ou pral achte yon minit pou mwen menm. W ap bay dam nan telefòn nan, epi mete minit la pou mwen, ou mèt di l se Djas w ap jere, epi m ap jere w lè m vini. Anvi ok, ok avè w. Oh Jezi! Genlè m resi delivre. Fò patwon an ta ban m 100 dola non Jezi. M Al peye kay la, papa. Oh, sa vle di la, dat mwen kanpe la, m pa janm jwenn yon moun pase la. Li ta konn jwenn m aranje yon bon sou wout kanmenm. M pa konn lakay la chèche. Kounya bradè a pa la, si yon twalèt la kote. Men mwen, y ap mache. E ou yo di m bay telefòn nan, e anba la l te di m, e ou menm? Ah, ok. Anben m pa rete non, m ap mache. Anben ok, w a di patwon m te ba ou l tande. Anben ok, dakò. Apa w ban m telefòn nan? Mèsi. Trètman pou lavi granmesi. M ale. Telefòn nan pa gen kòd ankò. M ap fè yon 300 dola nan sa kanmenm. Bon sou sa. Kèt! Ou bagay m ap panse la. Fè pou mwen, w ap rive devan la, w ap wè dam nan kòlmat la, bay telefòn sa. L ap met yon minit pou mwen, epi lè w tounen, m ap jere w. Ah, ok, ok. Dam sa w di la? Dam sa ki devan la. Ah, ah, ok, ok. Mesye patwon te di m ba dam nan telefòn nan. Dam nan ap met yon minit sou li. Apa ti dam nan pran telefòn nan nan men m, li pa di m anyen. Li pa di m kibò pou m pote l. Gade ti nèg ti dam nan bon sou mwen wi. Woy, non ban m ap fini, m ap fini.